Mesdames et messieurs, bonsoir. Mwen byen kontan retwouve w jounen jodi a ankò sou HJ News Network. Nou pral pale de Samuel Jean Lubin, ke yo konnen sou non Samba Kessy, chantè a tandans rasin ki te mouri 9 desanm ki sot pase la. Nou pral pale de kò Samba Kessy ki ekspoze sou entènèt la. Èske jounen jodi a, yon atis tankou Samba Kessy ki fè anpil gwo bagay nan mizik rasin, èske se konsa kò li ta sipoze ekspoze sou entènèt la? N ap raple w ke Samba Kessy, li te soti jwe Pòdepè. Pandan l ap sot Pòdepè, li te santi yon malalèz. Malalèz sa ke li te santi an, li pa t kapab rive Pòtoprens pou te kab al kay doktè ansanm avèk li. Pa la swit, mizisyen ki te ansanm avèk Samba Kessy yo te antre nan lopital Sen Mak ansanm avèk li. Pandan nan lopital Sen Mak, Samba Kessy te retwouve lanmò l. Yon atis tankou Samba Kessy, èske li nòmal pou kadav li ekspoze jan l ekspoze an la sou entènèt? Nou di sa se yon dezyèm lanmò ke Samba Kessy jwenn, paske l pa nòmal. Reyaksyon ou, kòman w wè l? Ou menm telespektatè, ou menm telespektatris, ou menm k ap swiv nou lakay ou, ou menm k ap swiv nou nan telefòn ou, di nou sa w panse. Èske li nòmal pou ke yon atis ki te make nou, èske li nòmal pou ke n ap swiv kadav yon atis konsa ekspoze sou entènèt? Li pa nòmal. Nou menm nan HJ News Network, nou di non, li pa nòmal pou kadav Kessy ekspoze jan l ekspoze a. Di nou sa w panse. Kòman ou wè l? Èske l nòmal? Èske l lojik? Èske sa k ap fèt lan la, li bon oubyen l pa bon? N ap retounen ankò avèk yon nouvo edisyon pou n kapab pale de kiyès Samba Kessy te ye. Men sèt fwa si, se avèk yon envite ki pral di nou kiyès Samba Kessy te ye e ki pakou li nan mizik rasin nan. Se te avèk ou, Olrich Nelson, depi Miami. HJ News Network.